mwen menm pou frè w la ta oblije rele pou l kriye, pou l mande tout moun yo ba l èd pou sipòte l, pou l al wè manman l yon dènyè fwa. Yon bagay ki jis, li dwat pou l fè sa. M panse ke anpil nan nou raple nou de istwa jèn dam sa a ki se Emmanuella Charelus ki te arive branche kamera l sou Facebook pou l te kapab bat manman l ak tout fanmi li ki se mari l e pitit li. Ebyen menm dam sa a selon enfòmasyon live la, li te arive pote kowonaviris nan kay lan pandan menm manman l te soufri azma ki se pwoblèm respirasyon. Ebyen se konsa li arive mete fen nan vi madanm nan. E daprè deklarasyon frè li ki se Ronaldo Charelus fè konnen se poutèt pou l kapab benefisye lajan asirans madanm nan ki koz li kite manman mouri. Ann koute mezanmi. Non pa mwen se Didi The Realest, si w poko abòne prese abòne pou w pa pèdi anyen. An atandan, ann pase nan intro m nan pou nou kapab tande live la ansanm. Ah, bagay la tris. M di kite m monte pou m fè yon ti pale, apre sa m pral ouvri liy nan pou kèk moun bay opinyon yo. Telefòn nan se 786. On moun ekri nimewo a pou mwen pou m penn li. 786 277 78 14. Mwen menm avèk Alexandra nou te nou touche pa sa jèn gason sa k ap kriye amèrman. Li menm ofri dam nan pou l achte sèkèy la l online. Li mete ti kò l piti, tout sa l di, dam nan te di l non. O m a fè w konnen, m a fè w konnen paske manman an gen yon asirans ke l pran, li mete l sou non ni li menm ni frè a. Li mande Ayiti pou fè yon papye voye ba li ki di yo rache mesye avèk kouto. Tout sa se bagay fwod. Se bagay federal. M ap mande tout moun ki responsab, tout moun ki nan lakou New York, ki ka pote koudèy pou jèn gason sa a, paske li enpòtan pou l al wè manman l ki mouri. Manman l ki mouri, li sipoze e l gen dwa pou l wè manman l. Se konsa l ye. Li pa gen tès, li pa malad, li pa gen kowona vre. E l ap bezwen pou l al fè tès la, wi se vre, men l ap mache nan lari a la. Epi an menm tan tou, m pral rele l nan telefòn, Tiyo. M ap al rele Renaldo konnya, ban mwen nimewo l te rele m nan. M pa t janm gen nimewo l. E se lè l rele m la, se m pa t janm tande l, se yon moun ki te ban m nouvèl la. Rano Joseph di ki Ronaldo. Konsa, m an dirèk. Bonjour Renaldo, ou an dirèk. Ou mèt pale, Facebook ap tande w, share live la. Ou mèt salye moun yo, m ap remèt ou mikwo a, antèn nan pou ou, paske nou ta renmen pote yon solisyon avèk sa k ap fèt la. Ou mèt pale. Bon. E mwen se byen bèl Mesye Ronaldo Charlus, soti nan soti si nan ki rele Sam. Mwen se ti frè Emmanuela Mamoun ki t ap bat manman l sou Facebook, sou YouTube la. Lendi pase, mwen genyen yon zanmi de la famille ke nou te grandi ansanm nan rue du Centre ki rele Katouski, li gen yon sè l ki rele Magda. Katouski abite nan Queens. Li te rele madanm mwen pou l te mande l nimewo telefòn mwen pou l te kapab rantre an kontak avè m de manman m ki te malad nan kowona. Lè m vin rantre an kontak avèk Katouski, m mande l sa k pase. Li di mwen, manman w gen kowona. M di, kòman w fè gen kowona? Li di, bon, se Mamoun Emmanuela ki sòti, li pran kowona, l antre nan kay la, li bay granmoun nan. Bon, nou vin pale, bagay sa, men tout pale m pale avè l, m pa janm rele l dirèk. Mwen rele l, se toujou phone call m fè ant Katou e Astrid Katouski e Emmanuela. Paske li gen yon non ki rele Astrid, li gen Astrid la se li tout moun konnen, men li rele Katouski. So nou toujou fè phone call konsa, nou toujou pale. Chak fwa lopital la rele l, li pa janm vle reponn. M toujou rele lopital la, okontrè m di tout mesaj lè m ap pale avèk nurse la, m ap pale avè yo kijan eta manman m ye, m toujou pale nòmal. Mèkredi, mèkredi a 7 è 50, 25, m pa la lopital la. Mèkredi a 9 è 11, Katouski rele m li di m manman m mouri. M di bon ok, m di men rele Emmanuela mete m an kontak sa m fè. Lè la nou pale. Mwen Talè l ap rele m. Lè mwen aprè inè de tan, li rive lopital la. Li menm, lè l rive, li rele m sou WhatsApp. L ap fè m wè manman m ki kouche sou kabann nan ki mouri. Mwen menm, mwen te nan telefòn mwen, m fè de twa short films pou m ka wè, pou m ka kenbe vizaj manman m. Men depi jou a tou, chak mwen rele li depi mèkredi a m ap rele l, m di sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa n ap fè ansanm, kisa n ap fè? Li di m tann, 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 m a gentan di w bagay, m a gentan di w. Avan yè, lè w te lage mesaj ou te di manman Ronaldo mouri a, m fin pale avè l nan maten, pandan m rele l m ap pale avè l, se le moman li gon moun k ap pale avè l, li di m fèmen l ap rele m aprè, l pa janm rele m. Pandan m kouche la m ap dòmi epi ou fin lage mesaj la, sèl moman 11 è rele m tonbe di betiz sa yo. Men kòm se nan dòmi m ye m pran tan, lè l rele m nan, m etone epi m fin kalme mwen, m rele Katousi, m di Katousi, sa k pase konsa? A manman rele m la pou l di m betiz, bagay, li di m a, se voye l voye yon mesaj ba li, li di ke m ap mache fè moun pou li, se mwen ki tiye manman l. M pa menm pale avè w menm. Li pa menm pale avè m. Se betiz li kòmanse fè. Mwen menm, m pa t menm pale avè w tou. Se yon moun ki rele m ki ban m mesaj la. De New York, fò l konnen gen anpil moun New York ki pa kontan sa k ap fèt la. Depi lè l antre lopital la, nan lopital Queens, m kwè. M gentan konnen. Yo rele m, yo di m sa. Swa Queens ou Long Island, m pa konnen lopital la. Ou mèt pale. Kounye a, sa rete pale, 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 epi m di m pa konprann sa k ap pase a. M ap li mesaj yo grenn pa grenn, paske m pa pral fè manti, ni m pa pral di sa m pa dwe di. Ou vin voye mesaj la, e Emmanuela voye forward mesaj la voye ban mwen. Kote ou di, O Jezi, manman Ronaldo mouri yè nan lopital Queens ou Long Island, madanm manman lougawou a tap bat la. Wi. Ou vin voye yon dezyèm mesaj, ou di Emmanuela pote kowona a pou li nan kay la, li te deja pat kapab respire, li mouri li pap pran kou ankò. Wi m te di sa. Se li voye mesaj yo ban mwen ankò, se li forward yo li voye yo ban mwen. Epi l tonbe di m betiz sa yo. Yon moun tèt cho li bon. M pa janm okipe l. Bon m pat menm konn telefòn ou, telefòn ou te genyen epi se pat li ou te genyen. Bon, ok sa vin rete m pa janm okipe l. Men, avan tapaj la mwen rele l mwen di l, èske se ponp finèb la w ap peye pou ba w sèkèy? M ap regle afè sèkèy manman m nan. Mwen moute sou entènèt, mwen jwenn 2, m jwenn yon sèkèy sou nèt la. Mwen wè sèkèy la, mwen voye foto sèkèy la ba li. M di l gade l, si w renmen l, fè m konnen m ap òdè sèkèy la pou y al livre l nan ponp finèb kot manman m ye a. Ok, ki trè senp. Li di m a m ap regle tout bagay, m ap regle yo, men tann m ap regle yo, m ap fè w konnen. Lè pou fè m konnen se sou betiz ke l kanpe. M pa di l anyen. Ebyen, lè l vin voye mesaj avan yè ban mwen yo, m oblije voye mesaj yo ba ou avèk tout betiz sal yo l ap di nou. Kounye a, kisa k vin pase? Se yè swa m ap okouran, mwen gen yon kouzin mwen ki Ayiti, mwen trè rele kouzin mwen, li fè tout fanmi m konnen ke mwen pran kowona, mwen lopital, mwen byen mal. Li rele kouzin mwen Ayiti pou yo voye yon ak desè ba li, Ou konprann ke yo fizye m Ayiti. Lòt fanmi m yo menm li fè konnen ke mwen malad nan kowona. Ke sa fè m pap ka patisipe nan. Fon ti tann mwen silvouplè. Ok. Ou di m Emmanuela rele Ayiti pou mande pou yo fon fo ak de desè di ke w mouri nan kowona? Ke mwen mouri Ayiti rache. Men gen lòt moun li menm isi ke fè konnen ke mwen pran kowona, mwen malad sa fè m pap ka vin nan fineray manman m. Se konnya m sezi. Aktyèlman la, mwen lakay mwen, e si w vle, ou mèt rele m sou videyo, m anndan chanm mwen la. Mwen pa malad, mwen pap touse, m pa gen okenn maladi. M gen 2 maladi la. Mwen te ka pran mwen dòmi, manje, bwè. Gras a Dye m pa malad. E kèlkeswa moun ki ta vle akonpanye m al fè kèlkeswa egzamen avè m nan, m pa gen anyen. M bèl e byen an vi. Kòm se pou yon afè lajan, asirans. O manman w gen asirans. Tout bagay, egzakteman. Tout bagay sa a. Mezanmi share live la fon ti tann mwen Ronaldo. Map salye preske 600 moun anba live la map mande nou share live la pou mwen. Prete m 2 3 share. Emmanuela pa vle Ronaldo al nan antèman manman l aprè ke Ronaldo mete l trè ba pou l kanpe ansanm avè l. Mwen gen yon zanmi moun ki nan menm zòn nan kay kote Emmanuela rete ki fè m konnen manman an lopital jiskaske l mouri. Lè m aprann nouvèl la, dam nan voye di m sa epi m ekri l, m di bagay yo san m poko te menm gen telefòn Ronaldo, m pa konn anyen de Ronaldo. M pa janm pale avè l, m pale a Ronaldo ke yè lè l voye mesaj yo ban mwen avèk maten an, li mande m èd li pou m ka ede l epi m di ok pa gen pwoblèm m ap ede w paske sa dayè sa s on krim. Ou pa gen dwa antere manman yon moun ki la nan vil la, li pa gen anyen, li pa malad. Li pa lopital, li pa gen anyen pou di w pa ka, li pa pral nan antèman. Sa son krim li ye. Moun yo se sou fraude yo kanpe, rele Ayiti pou voye yon fo ak de desè. Di yo rache Ronaldo, li mouri de fason pou yo ka leve asirans pou kont yo. La a son lòt kes ankò, son lòt dosye, m ap mande otorite New York, moun ki nan gouvèneman, moun ki ap ede, moun ki nan, ki fè pati de sa, moun ki nan k ap travay nan sa, se pou nou di stop a kalite move kokennchenn dezòd sa yo k ap fèt nan kominote a, kote moun ap voye chèche fo papye pou yo di moun mouri, moun sesi, moun sela pandan moun ap viv. Nan moman la me Ronaldo ap pale e li deside pou l fè tès pou l pwouve ke l pa gen anyen, ke fi a pa vle pou li al wè manman l, pou l al wè dènye, pou l al ba manman l respè pou yon dènyè fwa. So Ronaldo fèk fè nou konnen la, nou tande se Ronaldo ki ap pale, li di ke Dam nan rele Ayiti fè konnen ke pou yo fon papye ki di yo rache l avèk manchèt de fason pou l ka leve kòb asirans ke manman an kite pou li menm avèk Ronaldo. Ronaldo ou mèt kontinye, pèp la ap tande w. Men mwen pa mouri, mwen la. Emmanuela mèt leve kòb la, li mèt fè tout sa l vle fè. Wap leve kòb la, wap fè gagòt ou, paske pa gen yon fè mal pou pa peye l mal. Ou mèt leve kòb la. Ou mèt rete avè l. W ap achte yon kay, ou p ap ka peye l demen se y ap sezi l. W ap achte yon machin, ou p ap ka peye asirans, ou frape yon moun, y ap sezi l. Ou banboche. Pran plezi w. Men m konnen yon sèl bagay. Kòm Emmanuela responsab yon legliz nan Bouklin la, se li pastè nan legliz la. Se pa vre, li pa ka responsab legliz pou betiz m tande fi sa di. La, m ap voye video kote l ap bat batri, l ap chante, l ap preche. Bat batri, chante, preche, moun k ap antre nan manman k ap di gwo betiz sa yo. Ebyen, kòm m pa konnen si w te, si ou toujou gen tep kote l ap di m betiz sa yo, tep la se sou telefòn mwen la. Ou mèt pase tep la. Pase tep la pou pèp la tande. Ok, banm pase tep la pou ou. Mete w, mete w sesi pou mwen ka tande tep la. Non, ou pa bezwen pè. Ok. Kòm Emmanuela fè konnen ke se li ki te konn okipe manman m, m kwè ke Ayiti, Ayiti. Yon jèn fi de 16 ans d'âge pou ap okipe manman w, kisa w te konn fè? A 16 ans d'âge, yon moun t ap okipe manman l, manti, e pwostitiye l te ye. Pa okipe fi a. Pase bagay yo. Ban m pase, souple. Share live la pou mwen, share live la, sa se mechanste, sa se abi. Se pou di yo, ou poko janm bay manman w dola nan vi w manman. Menm jan w ap fè moun ou di manman. Se pou di yo, ou poko janm bay manman w dola nan vi w manman. Ou pap janm asistante manman w. Dayè pa gen moun ki ka pran kò a si kò a deja nan men m depi maten m gentan mete l nan mòg, ou pap janm konn manman w. Manman w. Sa se youn, m pral pou dezyèm. Manman chawony parèy ou te ye Natacha je chèch papa kaka pa vini kaka nan latrin nan kolangyèt manman w depi a 16 ans map okipe w Men sè a kap Sa se djak legliz la sa. M pral pase yon twazyèm ankò. Depi ou sonje m gen papye lapolis pou ou, depi w anmède m pral nan leta. Sonje m gen papye lapolis pou ou kolangyèt manman. Oh! Men sè levanjil la. Se pa mwen ki di, men tep la la, e se sa sèm ki met tep yo nèt. Tout tep nèt la. Tout tep nèt la. Ok? Tout tep la. Share live la pou mwen, share live la, e pa preske 700 moun ki genyen, share live la. Mwen pa mouri, mwen bèl mwen byen anvi. Mwen pa malad, mwen lakay mwen la. Mwen anfòm. Gras a Dye. Emmanuela bòn chans. M ap jis mete m nan tèt mwen, yo pa bay kò manman m lopital la te pran l, yo te antere l. Leve kòb ou, voye chache papye, ba agresè, men m pa pran. Ou mèt ba agresè vivan. Ou pa bezwen ba agresè lanmò, paske m pa mò. Mwen la. Mwen la. Gras a Dye. Sa trist. Kòm se ou k fè zak, w al pran papye pou di mwen di m ap agrese w. Ou pa bezwen enkyete w. Gen Bondye. Gen Bondye. Se Bib a chèn esperans ou kenbe. Ou kanpe sou chè w ap preche. W ap jwe batri. Gen Bondye. Si m se jeran kay Bondye. Ok. Men si m se pitit anndan kay Bondye, m ap pral ou. Kòm ou di w ap okipe manman m depi a 16 an daj. M pa konn kisa w t ap fè Ayiti a 16 an pou t ap okipe manman m. M pa konn kisa. Epi moun ki konn fè analiz, ki konn dòmi, konsyans yo konn kale avè yo, pale avèk yo. Nou menm ki konn Ayiti, a 16 an daj, gen piti ap okipe manman l, kisa l te konn fè? Mèsi Natacha, mèsi pou sipò ou, kouraj ke w ap ban mwen. Mèsi pou bèl moral ou toujou rele m pou ban mwen. Mèsi anpil cheri. Mèsi popilasyon ayisyèn, kominote ayisyèn an. Donaldo, avan w ale, m santi s on gwo doulè pou ou, m santi l tris paske pawòl yo fò. Se sa k fè m chwazi pa pale pou m kite se ou k pale, pou m kite se pawòl ki pale, pou m kite se tep ou ki pale, pou m kite se pou m kite se tep yo k pale, tout moun ki pale. Kisa w ta renmen pou yo ede w fè nan kominote a paske gen tout moun k ap tande w la, gen gran tèt k ap tande w la, gen moun k ap tande w la ki ta petèt vle ede w paske manman w pa ka mouri pou w pa al wè l menm nan leta si w kondane yo ba w chans pou w al nan antèman manman w. Èske w ta renmen m bay nimewo w pou moun pote sipò a ou menm? Kisa w vle m fè? E kisa ou ta mande pèp Nouyòk la? Kisa w vle pou yo ede w? Kijan w vle yo ede w nan moman sa a? Sèl sa m ta, sèl sa m ta mande, se pou yo ta akonpanye m pou m al wè manman m yon dènyè fwa. Ou ta renmen yo akonpanye w pou al wè manman w yon dènyè fwa? Sa sèlman. Sa sèlman. M pa bezwen anyen ankò. Kòman l ap fè fason pou l antere manman l la sa m pa konnen, men se sa sèlman m ta renmen. ke m wè granmoun nan yon dènyè fwa. Menm lè ke yo pa ouvri sèkèy la, men omwen m konnen li nan sèkèy la, li prale pou yon dènyè fwa. Sa sèlman. Pa dòt choz. Nou menm granmoun, manman, papa pitit, k ap kite gout peni dèyè, men kote gout a peni rive pou l touye yon lòt. Byen, lajan. Lajan la li itil ou, se vre, men l pa mèt ou. Pa pran l kòm mèt ou. Mèsi. Telefòn mwen se 786 786 277 78 14, sa se telefòn mwen. M ap mande yon moun silvouplè, m ap si m ap ouvri, m pral ouvri telefòn nan la pou nou bay opinyon nou de sa k ap pase a la. Paske li tris anpil. Telefòn mwen se 786 277 78 14. Telefòn mwen se 786 277 78 14. Sa e telefòn mwen. M ap mande ou menm ki ta bezwen pale, ki ta bezwen di kèk bagay, kèk mo de rekonfò ansanm avèk Reynaldo. Kote ke li la, l ap viv nan New York, menm kote a manman l. Manman l mouri, moun ap chèche fè konplo e pou yo pou l pa al nan antèman manman l, sa tris. Ou menm ki gen opinyon, telefòn mwen se 786 pou rele show a, 277 78 14. Liy nan louvri kounye a la pou nenpòt moun ki ta renmen rele pou yo di kèk mo dankourajman ansanm avèk Reynaldo nan moman sa. Reynaldo, te vle m bay nimewo telefòn ou pou moun ki bezwen rele w? Pa gen pwoblèm. Telefòn Reynaldo se 845 633 46 90. Telefòn Reynaldo se 845 633 46 90. Ou menm ki bezwen ede Reynaldo, bezwen ba l mo dankourajman, mo de rekonfò nan moman tris sa, ou ka fè sa. Men si w bezwen rele pou pale nan show a, m pral penn nimewo m kounya la, telefòn nan se 786 786 277 277 78 14. Sa se nimewo m. Ou menm ki bezwen rele show a, pa gen pwoblèm. Ou menm ki bezwen rele show a, men m penn nimewo a kounya. Opinyon tout moun tan konte. Ronaldo, n ap fon fèmen telefòn nan. Dakò. N ap rele w ankò pou nou tande sa k ap di. Dakò, cheri. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Mwen rele pou Emmanuela, manman lougawou. Pou m voye di l konsa ke pa gen move chodyè pou bouyi move fanmi. Sa Emmanuela ap fè a se yon bagay ke pou l pran prizon dèyè manman l ki mouri a. Men jan de levanjil sa yo k ap preche la bòn nouvèl ki ta renmen mete men sou tèt moun ki pou ap priye, pou ap mande gras pou moun. Emmanuela pa yon egzanp pou sosyete a. Emmanuela pa yon egzanp pou yon moun ki gen timoun pou leve avèk li. M ap mande Emmanuela èske l pa janm poze tèt li kesyon, li menm ki gon pitit, sa w plante se li w rekòlte, kisa li menm li wè l ap rekòlte nan pitit li pou jan l aji a manman l? Emmanuela te konnen sa l ap fè trè byen Natacha. Li te konnen ke manman se mou, li te konnen manman l ap tiye manman an pa kowona, pa nenpòt kèl fwa fason l ap tiye manman an, se sa k fè li mete asirans sou manman an poutèt pou l ka fè kòb sou manman an. Nou menm ki se moun k ap viv isit ki gen, ki se manman, nou se manman pitit, nou menm ki gen manman nou k ap viv ka yon lòt fanmi nou, fòk nou ouvri zye nou trè klè, sitou pou manman ayisyèn yo, manman fanm afriken yo. Manman sa yo se manman ki fè edikasyon nou nan pisaj griye. Se manman ki fè edikasyon nou nan machann fresko. Se manman ki fè edikasyon nou nan fritay. Se manman ki fè edikasyon nou nan manje kwit. Se manman ki fè edikasyon nou tout fason. Manman Emmanuela ka mouri jodi a, men Bondye gen pou jije Emmanuela avèk bib sa k nan men l lan. M ap mande Emmanuela ki kouraj l ap genyen lè l leve kòb asirans sa pou l ap mete bèl rad sou li, l ap mete vès sou mari l, e m ap mande mari a tou, kòman l santi l de yon fanm konsa? Mwen menm mwen ta gason Emmanuela aprè antèman m t ap divòse l. Jan w wè l ka tiye manman l lan pou lajan, l ka tiye nenpòt nèg pou manman an. Paske li byen konnen fen e byen, manman genyen pwoblèm azma, manman kapab atrape kowona rapid, li ta sipoze konnen pou l mete manman l nan yon chanm pou bagay la fè. L te konn sa l t ap fè byen pwòp. M ap di Renaldo fòs ansanm avèk kouraj, nou konprann fistrasyon l. So li ka toujou ale nan antèman manman l. Li pral nan pòs polis ki tou prè bò lakay li a. L ap mande yon moun ki pou translate mesaj sa dam nan voye pou li a, epi y ap ba l yon papye, y ap akonpanye l avèk 2 lapolis poutèt pou l kapab al wè manman l. Yo pa vle foul moun kounye a anpil, but y ap ba l fevè, y ap kanpe nan pòt la, y ap di l al wè manman l. Se sa m t ap di, sa fè m mal anpil anpil. Natacha se manzè Carole, m pral monte live, m pral fè yon bèl live sou do Emmanuela pou m mande Emmanuela ki enpòtans manman ye pou li. Èske manman l se te yon moun ki te pran mari l nan men l? Èske manman l se yon moun, kisa manman l te ka fè l? Kòm mwen wè gason se yon bagay ki tèlman enpòtan kounye a, manman pa gen valè kounye a, yo met manman yo deyò, yo met pitit yo deyò pou mari yo, yo pa janm konnen gason se yon mons li ye, yon moman gason ka chanje pou ou, ou ka ou ka pèdi, ou ka ranplase tout bagay nan mond lan, men yon pitit ou ka refè, but ou wè manman ou pèdi manman ou pèdi l nèt, yon mòso manman se yon mòso ki chè. Mèsi Natacha Lafontant. Dakò cheri. Mèsi manzè Carole.